Mesdames et messieurs, chers compatriotes, bagay yo vin depase konplike pou moun nan Latibonit. Se tout bon vre, moun nan Ti Rivyè Latibonit pran nan cho anba gang kriminèl san fra ni lwa nan Savyen yo. Mesdames et messieurs, nan jou k sot pase la yo, mesye yo kidnape plizyè moun, yo sekestre yo lakay yo. Donk, mesdames et messieurs, mizè ke moun sa yo pase nan men gang nan, nou pa ka pale. Se tout bon vre, anba je lapolis ke nou konnen ki nan depatman Latibonit k ap mennen gwo operasyon nan Ti Rivyè Latibonit pou derasinen gang Gran Grif nan Savyen. Malerezman, se pèp la k kontinye ap soufri, pèp la kontinye ap kidnape. Madam e mesye, bagay yo di. Mwen pral moutre nou, m pral fè nou viv kòman bandi yo kidnape yon ekip moun, ni timoun, ni granmoun, yo kidnape yo. Ebyen, se ak krèv kè nou pral wè kòman mesye yo menm yo maltrete moun yo, epi boule yo, lage gonm sou do yo. Madam, mesye, aksyon sa a depase. Gwo kesyon k ap poze bò kote popilasyon an, èske yo te voye polisye yo vin mennen operasyon pou kraze gang nan, oubyen se plezi yo te mennen yo vin pran nan Ti Rivyè Latibonit? Bagay la kòmanse santi di nan moman n ap pale la a, madam e mesye. Se rèl bò kote fanmi sa yo ki resevwa moun yo jodi an fin prije moun yo e yo deside jodi an libere moun yo. Madam e mesye, ka a grav. Chèf gang non twòp ke nou konnen, dènyèman nou tap nou te wè l nan videyo kote ke cha a, lè cha a tap brile a, e nou te wè mesye a li menm, li pat gen anyen ki rete nan li. Men mesye a kap tande emisyon an yè, voye yon odyo pou nou tande mesye a kap pale, se kòmsi li alèz anndan Savyen, pa gen anyen ki ka fè l pè. E lapolis pa ka rantre al prann si w wè kòman lap joure polisye lap ensilte polisye yo lap di yo de mo sal e madam e mesye jan mesye ap pale a se kòmsi li alèz vre anndan an pa gen pèsonn ki kapab fè l pè m gen son m gen imaj m pral moutre nou mwen pral ba nou detay mwen pral pote enfòmasyon pou nou rete la pa deplase si w apèn rive sou chanèl la Pa bliye abòne, like, renmen videyo a, pataje chanèl sa bay yon fanmi w, yon zanmi w depi w panse ke l ap benefisye. Bonjou, kòman w ye? Bonjou, kòman w ye? Kòman w rele? Kenid. Kenid? Wi. Kenid, nou remake nan men w la, nou wè w boule anpil. Men nou pa konnen egzakteman sa k pase. E depi ki lè nèg Savyen yo menm yo pran w? Depi le 15, depi le 5 desanm. Depi le 5 desanm? Wi. Ok. Ki sa k pase? Fanmi w pa t janm arive bay ranson pou ou? Wi, yo te arive bay yon bagay. Apre sa, yo te di li pa t kont pou yo te voye yon monnen ankò. Konbyen kòb konsa fanmi w te bay? Omwen de 9, omwen de 49 000 dola. Konbyen? 49 000. 49 000 dola? Wi. Ok. Men sa k pase, e, nou wè tout ponyèt ou, do men w boule konsa. Sa k pase? Yo menm ki te met dife sou men m. Poukisa yo te met dife sou men w? Poutèt yon kòb ki pa ta rive vin jwenn yo menm jou a, yo te boule m, yo te kase tèt mwen. Nou remake nou wè w avèk yon timoun avè w. Ki kote nèg Savyen yo te pran w? Èske timoun sa a li te tou akonpanye avè w? Wi, se nan nevè diswa yo te pran m lakay mwen. Lakay ou ki bò? Ti Rivyè, etant katòzyèm. Ti Rivyè yo te pran w? Wi. Ou se moun Ti Rivyè natif natal? Non. Moun ki bò ou ye? M se moun Kafou. Moun ki bò? Moun Pòtoprens. Sa k fè w te Ti Rivyè? La nou te leve depi nou te piti, paske e la grann mwen te gen tè. Ok. E ti pitit la, e pandan yo te pran w avè l, eksplike nou non kòman seyans lan te ye pou ou anndan, kòman eksperyans sa, yo te kidnape w avèk yon timoun nan men w, kòman sa te ye? A, li pa t bon pou mwen menm. Move lavi, y ap bat mwen, y ap bat manman m. E èske nèg yo rive vyole w tou? Non. Yo pa vyole w? Non. Men senpleman yo bat ou epi yo boule w? Wi. Sèl sa yo fè. Ok. Kòman w di w rele ankò? Kenid. Kenid. Wi. Mèsi Kenid. Yes, Vens. Sa k gen Vens. Sa k gen, sa k gen Vens. Kriminèl parèy mwen, sa k ap fèt? Ya Vens, depi w tande vwa sa ou konnen konn se twòp la. Nou twòp. Sa e twòp la. Kle mouda gang ou yo. Sa e kle mouda gang ou yo Vens. Vens. Hey, tèt chaje. Vens tankou nou menm menm, mesye. Sa n ap fè nan komin nan la mesye? Di m sa n ap fè. Nou vin la se touye inosan fè makak. E men nou twòp la wi aktyèlman la nan gwòg mwen m ye la. Nan gwòg mwen m al kidnape moun ti rivyè jan m vle. M fè sa m vle nan yon peyi m tande lapolis kòdèk sesi sela. Tankou vòlè parèy ou yo voye vin la sa yo vin fè? Di m sa yo vin fè menm Vens. Di m kisa vòlè parèy ou yo vin fè? Kòmsi yo vin kase kou moun. Epi pou yo voye ba w otanke chèf yo oubyen? M pa konprann. Oh. Gen nèg chandèl sesi sela mwen menm m alèz. Vens m alèz pase ou menm ki nan yon radyo wi. E m tande lapolis dèyè m, lapolis lakay mwen. M tande 10 nèg sa yo mouri. Mesye oh. E m pa wè wout la pou m mache non, se wa gòg. Vens oh, wè jodi a la menm, yon nèg m rele ban m nimewo w la menm baz. Ban m nimewo w la paske m pa ka pran plezi m konsa pou di m konsa, pou gen lapolis ou gen sesi ou gen sela. Pou kaka yo mete yo atè pou yo vin pran m, yo konn kay mwen. Ya, yo konn kay twòp la pou yo vin pran m. Chè kòk gang ou an nèg ou met nan bouk la, li pa piti la tande men ou tye twòp twòp inosan nan bouk la nèg. Tande Vens, kòk gang ou an pa itil anyen, vòlè, m konnen yo vòlè anpil baw. Bat diri moun, Touye inosan pran kòb, m konn kòb sa ou patisipe ladan yo. Ou menm a tout nèg ki a inifòm m tande se leta yo ye oubyen lapolis jan yo di chyen sal yo m pa mwen mwen menm bon non chyen sal sa yo pa dwe sot nan bouch mwen yo pa ka goumen avèm mwen m ap viv lakay mwen mwen menm atè a nan savyen m ye ou tande sa m di w la menn atè a nan savyen m ye men tou atè a kaka n ap fè mesye bann moun sal kaka n ap fè. Gwoup gang ou an patnè, map kraze l baw, ou mèt poze. Fò polis ou yo, ah mwen tout tan map di polis, ki an polis sa? Gang ou yo, lè m di polis, twonpe m twonpe, gang ou yo. Gang ou yo, dat sa m wè yo pako vin fin avè m, mwen m pral fin avè w pou w tande menm. Tande baz. Ya Vens map tande radyo a, map tande radyo a. Lè kraze m mwen polisye yo, fò m kidnape nan nèg nan polisye sa yo, mwen k di w sa tande baz. Fò m kidnape nan nèg nan vòlè parèy ou yo menm. Sa m kwè nan li, map kidnape nan vòlè parèy ou yo, ou vin met nan bouk la ap touye mezi moun. Map fout kidnape nan nou menm menm. E m pa kwè 3 jou ka pase la pou pa pran nouvèl konbyen polisye k nan men m. Ni m pap touye yo non. Map fè gwo lajan. Nan kòb yap vòlè pou voye baw yo, kòb yap fout touye inosan voye baw yo, kòb yap kase kou moun yo. Mwen map fè w voye enpe banm nan kòb la. Ou pa wè sa m te fè w deja? Ou pa wè m pa touye piti a m te pran an menm? Ou pa wè m voye l baw? Moun sal pou m montre w se yon chen w ye menm jan avè yo wi. Kòm se ou k chèf yo menm. Nan nivo kriminèl, yon nèg tankou Luckson, nan sa byen, se premye nèg ki fè egzekisyon, nan mete moun kouche, fann moun, retire kè moun, Se vre ke nou twòp la l kriminèl vre, men Luckson nan li pa li pa egzan de nou twòp la. Se premye nèg ki fè sa nan Latibonit. Pran moun mete l kouche nan kafou Savyen, fann li retire kè l kè a bat nan men l. Sa pat janm ko fèt nan depatman Latibonit depi lè gang egziste nan depatman Latibonit. Depi lè gang. Ki nèg nap pran la? Ki nèg ki nèg nap sove nan nèg yo la ki pou pale? Ki moun nap pran ki pou pale? Mesye Fritson, ke lapolis, m pa kwè ke nou menm kòm jounalis nou genyen le devwa pou n chèche sove pyès nan nèg sa yo. Non pa sove non. Si yap sove, ya chèche sove. Pa sove non, kiyès daprè kiyès daprè ou ki ta ka m ta ka di on nèg ki ta pou bay enfòmasyon paske Vens mwen di ke tout nèg yo pa oblije mouri paske fòk gen nèg ki pou di nou Kote yo pase pou rive la kote yo ye a, nèg ak vès, nèg ak kòl ki pa vle, ki pa, m ta ka di ki pa vle yo konnen si se yo menm ki t ap bay gang nan jarèt lan. Fò nou konnen yo, fò nou konnen yo kanmenm. Mesye Fritson, èske mwen ak ou e nou pa konnen kiyès ki t ap finanse nèg yo deja? Non yo site plizyè fwa. Gon pakèt nèg ki nan gang yo ki pale de nèg yo. Petèt anpil fwa nou di se manti ke y ap fè. Men kounye a, ann kite ke lajistis li menm, li aranje l, ke l fè travay pa l, pou konnen èske nèg yo t ap fè manti oubyen si yo t ap bay verite. E malerezman ke nou wè, jiskaprezan lajistis la l ap bwate. Lajistis la l ap mache klopikopan. Li pa vle mache sou nèg ki nan sektè prive dèzafè, nèg ki nan politik, ki nan depatman Latibonit, ki gangrene Latibonit nan nivo sa a. Jodi an, ou ta ka imajine, mwen santi m endinye pandan jounen an, yon chèf gang, yon ti vòlè, misye te lekòl ak mwen ki rele Watson Dorsainville, rele m nan telefòn paske m di misye gen yon pakèt jaden diri Lavèdi, li gen yon pakèt jaden diri Lika. Misye mande m konbyen nèg ki pral pran jaden diri yo. Ki pèmèt ke m doute, m ap poze tèt mwen kesyon, èske lapolis detèmine pou kraze gang yo vre? Kòmsi pou gang yo kontinye gen jaden ke yo genyen yo pral ladan yo tout jounen. Pandan jounen an Jonas soti nan Ponsoriko wi nan jaden wi. Pandan lapolis Ti Rivyè Latibonit wi. Pandan gen nèg ki di yo nan rezistans, yo nan otodefans y ap goumen wi. DG Fritson, malin nan dwe eklate. Ni nèg ki nan otodefans, ni nèg ki nan koralisyon ke yo pran responsablite yo. On nèg tankou Kakabèf, jodi an ki mete l disponib pou sèvi Jonas, kote l ye a. Kòmsi nou bezwen kontinye ap di Kakabèf nan koralisyon toujou. Nèg ki nan koalisyon yo pa konnen ke Kakabèf ap sèvi Jonas kote l ye a. Nèg Savann Boule ki di yo nan koralisyon yo pa konnen ke Jonas tout jounen, tout jounen Savann Boule. Mwen menm m panse ke nèg yo tout nèg yo se kriminèl ke lapolis aranje l wè si nap fè sa nap moutre ke nou ke lapolis li pa kapab si nap mande pou nèg yo al remèt tèt yo lapolis gen mwayen adekwat pou al atake nèg yo nan baz yo nèg yo koupe wout m sonje nan yon rankont ke m te gen avèk Caleb Exantus direktè depatmantal la m te di misye tout tan ke lap pran tan gang nan ap devlope plis estrateji k ap mete polis yo plis an danje. Li te di l nèg yo ap koupe wout, l ap bouche wout, nèg yo ap boule komisarya, y ap rekonstwi komisarya. Se sa direktè depatmantal la te di m. Mwen m endinye, m santi m pa kòrèk, m pa alèz nan sa k ap pase la a. Mwen m bezwen retounen lakay mwen. Ke lapolis pran responsablite l. Nèg yo ap fè yon pakèt dezòd sou Ti Rivyè. Anpil moun petèt pa vle pale de dezòd ke nèg yo ap fè a. Li pa posib pou n kontinye, pou n kontinye ap gade bagay la konsa. Nou gon depatman kap kraze. Men yo te fè tout tan yo te abandone. Yo te abandone Ti Rivyè. Yo te abandone Lyankou. Yo te abandone yon pakèt komisarya. Tout moun konnen ki rezon ki te fè nèg yo te fè l. Nèg yo te fè l se pa paske yo pat ka afwonte gang yo non yo te fè l. Paske lapolis lan li gen nan preyokipasyon l pou l fè prevansyon. Pou l pat kondwi nou nan eta kote nou ye a la. Yo kite bagay la anpire. Jodi an yo prezan ke lapolis pran responsablite l. Lapolis fache pou pozisyon on moun pran, ke l te nan radyo oubyen fas a fas avèk yo, sa se koze k gade lapolis. Lapolis se pa gras non lapolis ap fè, se pa yon kado non ke lapolis ap fè popilasyon an. Lapolis pran fòmasyon l ap touche pou pwoteje ak sèvi popilasyon an. Li pa posib pou lapolis panse paske moun ap di yo nan fason ke y ap aji a la li pa kòrèk. Aprè plis ke on mwa, kòmsi direktè depatmantal la gen 3 mwa depi l nan depatman Latibonit. Nou aranje nou. M sonje Jean Louis Paul Mena te vin la, li pa t gen anyen nan men l non. Tout moun Latibonit t ap egzije Jean Louis Paul Mena pou l te bay rezilta wi. Plis ke 14 blende prezan nan depatman Latibonit wi. Tout inite sansib ke n konnen ki nan lapolis lan prezan nan depatman Latibonit wi. Jonas pa gen blende non. Dèdè pa gen blende non. Noutwòp pa gen blende non. Luckson pa gen blende non. Popilasyon an mete l, mete l bò kote lapolis wi pou ede bagay la fini wi. Mwen vle ke moun Latibonit rive konprann sa kap pase a li son biznis ni pou nèg ki nan koralisyon, ni pou nèg ki nan otodefans, ni pou nèg ki nan lapolis. Apati de sa ke nèg yo fè bè yo, nou bezwen dakò sou sa. Se swa nou dakò ke n peri depatman ansanm oubyen n reyisi depatman ansanm. Mwen m bouke mwen menm DG Fritson. E l ka dènye fwa ke m pale nan kesyon gang nan depatman Latibonit nan radyo. Paske sa kap pase a mwen menm m santi m bouke. Li fè m mal. E ou pa wè pyès nèg ki di yo se otorite nan depatman Latibonit ki vle pran responsablite pou kraze kesyon gang nan. Paske yo tout yo aranje yo, y ap jwi de kesyon gang nan. Swa pou yo konsève pouvwa yo. Kèl frekansite, kòmsi on nèg ki fèk nome vis delege nan Gwo Mòn, Masak ap fèt sou masak nan Gwo Mòn. Yo pa al pote popilasyon sekou. Nèg la fèk nome vis delege. Vis delege awondisman Gwo Mòn. Li gen 6 polisye ki antoure l k ap ba l sekirite. Sa se yon endiyasyon ke l ye. Mesye yo moutre ke yo pa pwoteje popilasyon. Y ap pwoteje tyès pèsonn ki ka pèmèt ke yo kontinye pran grad nan nivo lapolis. Mwen m pa ka fè mal DG Fritson e mwen m bouke. M panse gen dwa se dènye fwa moun tande m nan emisyon sa a. Paske li pa posib pou nèg yo kontinye ap fè sa nan depatman Latibonit. Li pa posib pou nèg yo ap fè moun sa a. Nèg yo ap touye yon pakèt moun. Chak moun ke nèg yo kenbe yo touye. Yo di yo lye avèk gang. Pandan bon gang yo la. Yo kontinye ap fè y ap fè egzaksyon sou popilasyon an. Yo kontinye nan tè moun yo. Anba je lapolis, anba je nèg ki di yo nan koralisyon, anba je nèg ki di yo nan otodefans. Li pa posib DG Fritson. Bon, M konprann ou, men zanmi mwen, e pa nou k ap fè l, se lapolis ki ap fè l, se otorite yo ki gen pouvwa pou yo fè l. Si se te nou ki t ap fè l, ni mwen menm ni ou menm, nou pa t ap gen gang nan peyi a ankò, pa t ap gen gang ditou la ankò, ditou. Tout gang yo t ap gentan disparèt. Paske tout moun konnen kisa nou vo nan kesyon batay kont gang nan, tout moun konnen kisa nou vle, men malerezman e pa nou ki gen pouvwa, e pa nou ki gen otorite pou n fè l. Sepandan, m pa kwè ke pa pale ankò a, se li menm ki pi bon solisyon an. Paske si w pa pale, se menm jan menm Labib di l, si w pa pale, y ap fè wòch la pale. E si w pa pale, nèg k ap batay pou gang nan pa disparèt yo, enben, se kòmkwa m ta di w, y ap gen viktwa, y ap kontan. Donk, si w wè ou nan eta w ye la, epi ou vrèman tèlman endinye, ou tèlman, m ta ka di, vekse, epi w kite sa, enben, nèg yo ap kontan monchè, nèg yo ap di bon, m gen viktwa. Dat misye ap plede pale anpil, misye gen nenpòt 4 an la depi l ap pale tout lajounen. Bon, monchè, nan ajisman nou, nou fè misye fèmen bouch li. Donk, nèg yo ap kontan. M pa kwè ke se vre, fò nèg endinye, paske se vre sa k ap pase a la, li pa fasil pou yon nèg tolere l, men, zanmi m, e jounalis nou ye, e jounalis ou ye, ou pa otorite, ou pa lapolis, e pa ou ki gen zam nan men w k ap fè bagay la, se pa ou menm ki gen lajan nan men w pou, m ta ka di, achte minisyon, achte zam bay lapolis, e pa ou menm ki gen lajan nan men w pou achte, sa n ta kab di la, materyèl, ekipman bay lapolis pou l travay. Ou menm se konstate w ap konstate. Dayè, ou fè plis ke sa w te dwe fè, ou ap denonse. Se pa ta menm dwe responsablite pa nou. Kòm nan sosyete a nou ye e nou gen responsablite pou nou, m ta ka di, jwe wòl nou kòm sitwayen. Kòm sitwayen, nou ale odela de sa pou n ta fè. Pa egzanp, m sonje, m t ap di sa avèk yon polisye, li t ap di m konsa, alò, youn nan nèg ki responsab yo ki t ap di m konsa ke, èske sa oblije al sou radyo? Kòmkwa, pou n di ke se nou menm k ap kotize pou n pèmèt ke polisye yo jwenn manje. Misye di, èske sa dwe al sou radyo? M di misye, bon, kòman n fè pa al sou radyo a? Bon, mwen menm, m ap ramase kòb nan men moun yo pou sipòte lapolis pou pèmèt ke n jwenn manje. Kounye a, si m pa di sa, enben moun ap konnen ke kòb m pran an nan men nou, nan men yo a, se manje m manje, se mwen ki manje li. Epi si w pa vle m di sa, gen de bagay, se oubyen Leta bay kòb pou nou manje epi nou fè kòmkwa nou pa gen kòb, oubyen gen yon lòt kote k ap bay kòb la, ou pa vle lòt kote a konnen ke se nou menm k ap bay li, epi pou ka fè kòb. Donk, si bagay la se kesyon de fè kòb li ye, fè m konnen. Men si l pa kesyon de fè kòb, si n ap ede, nou menm nou pa Leta, se ede n ap ede. Poukisa pou n pa di ke nou ede? Jodi an la, si popilasyon an kanpe nan kotizasyon l t ap fè pou bay lapolis manje, enben lapolis p ap jwenn anyen. Paske, daprè sa m konprann, jiskaprezan, se nou menm k ap fè efò pou lapolis jwenn mwayen pou l kapab fonksyone nan Ti Rivyè Latibonit jiskaprezan. Nan Vèrèt se menm bagay la, nan Lyankou se menm bagay la. Mwen, paske mwen an kontak avèk mesye komite Lyankou yo, se menm penyen an. Donk se popilasyon an k ap degaje l bay kout men. Si n pase on jou, nou pa bay ni pwovizyon, ni kòb, enben pa gen manje. Donk, epi pou n pa ka di sa, kòman n pa ka di l la? Kounye a, si m pa di li, sa pral fè ke moun k ap bay yo, y ap panse se mwen k manje kòb la. Ò, kòb la, e pa mwen k manje l. Se lapolis ke n bay li pou akonpanye lapolis pou travay y ap fè a. Donk, si popilasyon ap bay kout men, non sèlman nou dwe yo, lapolis dwe popilasyon an sekirite, men an menm tan, lapolis kounye a vin gen doub obligasyon paske non sèlman popilasyon an te gentan peye pou lapolis ba l sekirite, men kounye a l ap akonpanye lapolis, se li menm ki pèmèt ke lapolis gen bon jan mwayen, jèvrin pou l kapab travay pou l bay sekirite a. Donk, popilasyon an gen dwa pou l pale, li gen dwa pou l di sa l fè. Se pa, se Leta lè l ap fè l pa gen pou l vin fè, pou l vin fè lwanj di l fè, paske se responsablite Leta pou l fè. Men lè se sitwayen an, sitwayen yo ki fè, fò yo di ke yo fè, sinon, moun p ap konprann tankou m ta di w. E m kwè ke nan Latibonit, kesyon maryaj popilasyon avèk lapolis lan, li fèt pi byen nan Latibonit ke tout lòt kote. Tout lòt kote nèt. E popilasyon an bay lapolis la akonpayman nan tout sans nèt, nan tout sans ke w konnen an. M pa di de A a Z non, men nan tout sans ke w konnen an, popilasyon an kolabore. Menm si l pa bay li a 100 pousan, men a 80 pousan, li kolabore. Li bay anpil kout men. Donk mwen panse ke si mesye yo vini la a, yo jwenn tout kolaborasyon sa a, donk mwen panse ke fò lapolis kapab leve men. Bon, gon bagay, Gon bagay m wè lapolis fè, m pa konprann. Dayè, komisè, komisè divizyonè Caleb Exantus, on nèg ki pran fòmasyon nan kesyon ransèyman, m pa konprann kouman fè misye pa bay ransèyman enpòtans. Poukisa m di sa? Paske lapolis vin la, lapolis pa etabli ankenn koulwa menm pou yo pote enfòmasyon ba li, ni pou yo ba l enfòmasyon. Nou menm nou tèlman wè sa nan sosyete sivil la, nou achte yon telefòn tou nèf avèk 2 sim, on sim Digicel, on sim Natcom pote nan komisarya a. Jiskaprezan nèg yo pa janm rann nimewo sa yo piblik pou moun ta rele bay enfòmasyon si yo genyen. Ò moun yo pa ka pwoche bò kote lapolis. Lapolis ap fè patwouy, popilasyon an pa ka avanse bò lapolis paske depi yo avanse, y ap viktim. Kounye a, ki pi bon mwayen ki ta genyen pou popilasyon an, m ta ka di, kominike avèk lapolis, ba l enfòmasyon? Se pa mwayen kominikasyon, telefòn. Bon, nou te di ke lapolis, polisye yo pa ka pran telefòn pèsonèl yo pou y ap bay nimewo telefòn sa a pou moun bay enfòmasyon. Nou menm nan sosyete sivil la, nou achte yon telefòn pote bay nèg yo. Nou ba yo l avèk 2 sim, yon sim Natcom, yon sim Digicel. Jiskaprezan n ap pale la a, yo pa janm bay nimewo piblik pou pèsòn moun kominike avè yo. Donk, èske sa a, si nou di l, yon nèg kapab fache kont sa? Ou pa ka fache. Paske se bagay ke nou fè. Si nou fè l, fò n di n fè l. M pa kwè ke sa a se yon pwoblèm li ye. Si yon nèg di m sa pa t bezwen di nan radyo. Bon, si l pa di nan radyo, bon, nou achte l, nou bay li vre. Bon, jiskaprezan, nou pa janm konnen ki sa l fè. Fò nou di l, paske se pa Leta l ye, se pa kòb Leta l ye, se kòb popilasyon an travay, moun ki aletranje k ap travay nan nèj, k ap bat dlo pou yo fè bè, ki deside akonpaye lapolis paske yo bezwen retounen lakay yo. Donk, fò moun sa yo tou, yo menm yo genyen posiblite pou yo kesyone travay lapolis ap fè a. Poukisa jiskaprezan lapolis poko ka rantre Savyen? Wi, gen dwa gen difikilte. Pa gen pwoblèm gen difikilte, men difikilte yo, menm si nou pa di tout moun yo tout bagay, men omwen montre moun yo ke nou gen bagay k ap fèt. Wi, nou wè gen bagay k ap fèt, men moun yo ti jan bouke. Donk, e pa Vens sèlman k bouke la, gen anpil moun k ap tande nou la ki bouke tou. Men pandan moun yo bouke, pandan n bouke a, fò n pa dekouraje nou non plis. Fò n pa lage, fò n pa lage sa, paske si n lage sa, n ap bay e moun, e gang yo, e moun k ap sipòte gang yo, n ap ba yo, n ap ba yo, n ap ba yo viktwa, n ap ba yo avantaj la. Nou p ap bay pèsonn moun avantaj. Dayè, n ap goumen, fò n goumen jiska lafen. Se vre bagay la difisil men n pa ka lage sa, fò n kenbe flanbo a jiskaske nou rive nan viktwa final la e de tout fason polisye yo ki vin la a avèk tout pil materyèl sa yo, yo pa ka kite Latibonit nan pou yo pa kraze gang nan. Mentenan se vre kilè nou gen dwa pa konnen men fò yo kraze gang nan kanmenm ke yo pran tan ke yo pa pran tan Fò yo degaje yo pou yo kraze gang nan paske gang nan la pa gen anyen la ankò mwen menm m mete drone mwen anlè a map chèche m gen nèg ki nan mitan nèg yo kap bay enfòmasyon sa n prezante la pa gen anyen gon pil moun andan savyen se vre men se pa epa nèg ak zam yo ye Nou dil deja, nou pa bezwen redil ankò. Donk poukisa mesye yo pa kapab fon jan? Gen moun kap di ke nèg yo dwe gen elikoptè. M te tande minis, alò prezidan Leslie Voltaire tap di ke gouvènman pa gen lajan. M pa dakò ak mesye yo lè yo di gouvènman pa gen kòb. Apa lotrejou la nan vini prezidan kolonbyen an, nèg yo depanse 500 milyon goud. Menm si 500 milyon goud sa a, se nan enfrastrikti yo depanse l pou k ap rete nan depatman sidès la, men kòb sa a, nou te ka rasanble l e nou te ka menm mande popilasyon an pote kole pou n achte yon vye elikoptè oubyen lwe yon vye elikoptè. Paske si n gen yon vye elikoptè la, bagay sa fini. Si nou gen bon gaz lakrimojèn, bagay sa fini. Poukisa otorite yo pa vle sa, tout moun konn sa pou yo fè, poukisa yo pa vle sa fè sa pou ki pou fèt la, pou n fini avèk gang sa, paske bagay la li degoutan, bagay la li vrèman li annuiyan, li bay moun yo kè kase, li fè moun yo pa ka viv. Ke nèg yo fon jan pou yo degaje yo jwenn materyèl, jodi a gon opòtinite ki devan mesye yo la, moun ki te konn ap anpeche yo avanse yo se Lèzetazini, jodi a Etazini ba yo posiblite pou yo chèche èd lòt kote pou yo vin rezoud pwoblèm ensekirite ki gen nan peyi a. Si yo pa fè l konn se mechanste, paske jodi a se tout peyi k ap regle afè pa yo, Etazini ap regle afè pa l, li pa enterese a sa k ap pase an Ayiti. M tande enfòmasyon sa, m pa konn si e vrè paske konnen sa k ap fèt sou rezo sosyo kounye a la, on nèg pa dwe ba yo, pa dwe fè yo ankenn konfyans. Si m pa wè se yon jounal, m ta ka di ameriken ki trè kredib ki ba li, li pa enterese m. Yo ta menm fè kwè ke minis afè etranjè tou nèf Trump lan gen pou vwayaje, li pa pral Ayiti, men se ta petèt an Repiblik Dominikèn li prale. E lè l ale, li pral diskite zafè Ayiti. Kòmkwa pou afè Ayiti pa ka diskite lakay li, se kay vwazen pou l al diskite, kèl derespektan, ki frekansite sa? Poukisa otorite nou pa ka travay pou ke nou sòti anba titèl nèg sa yo? E pa sèlman Etazini gen, gen lòt kote. Ke n chèche èd la lòt kote. M pa kwè ke se vle yo pa vle vre non. Nou menm ki sèlman, ki tèlman ti sousou, nou tèlman restavèk, nou tèlman renmen rete ak moun, nou pa vle pran dispozisyon pou n al chèche èd la lòt kote ke n ka jwenn li. E se pa èd sèlman. Lè nou bezwen achte gwo bèl machin, nou bezwen achte machin blende pou al nan kòtèj minis, nan kòtèj prezidan, nou jwenn kòb. Poukisa kounye a lè pou n achte bagay ki pou pèmèt ke nou bay pèp la sekirite, nou di pa gen kòb? M panse ke bagay sa yo fò yo fini. Donk, jodi an, mwen menm Vens, m ap di w ke mèt la, se vre, ou kapab fristre, men pa kite fristrasyon an rive nan pwen jiskaske m ta ka di w pou w di w ap kite sa, paske si w kite sa, dayè, e moun n ap sèvi chak swa yo, nan kisa n ap lage yo? Bon, mwen menm, m konprann preokipasyon nan DG Fritson, men jodi an lè w ap gade, ou vin parèt kòm sib kont nèg k ap vòlè, k ap kidnape moun yo, ou parèt kòm sib fas nèg ki di y ap goumen pou yo pwoteje moun ki pi fèb yo, ou parèt kòm sib fas avèk lapolis ki itilize sitiyasyon ki gen la pou yo jere afè pa yo. Paske mwen menm m pa wè rezon, m pa wè anyen la. Nan 2 rankont ke m patisipe avèk direktè depatmantal la, avèk plizyè konfrè jounalis, m te pèsiste sou sitiyasyon ki gen sou Ti Rivyè a. M te fè katografi l pou m te moutre l men kijan sitiyasyon an ye. Li te moutre m depi yo rive yo pral rezoud pwoblèm Savyen an. Lapolis rive Ti Rivyè depi 7 desanm 2024. Li gen deja gen plis ke mwa depi lapolis anba a. Yo tante fè on operasyon, yo fè fyasko ladan l. Yo pa konsolide espas lan, bay bandi yo plis opòtinite pou yo mete bokou plis pyèj. E se de bagay ke n te deja prevwa. Paske de 2017 a 2025 n ap goumen fason gang, li pèmèt ke n gen on minimòm kapasite pou n metrize ansanm aksyon ke yo ka poze. Kijan yo ka poze aksyon yo nan nivo batay nou. E nou pa janm machande batay nou avèk pèsonn. Nou pran responsablite pou sa. E kèlkeswa moun ki ta di ke n machande batay nou, pou l vin di pou konbyen kòb ke n te machande l avè l. Kòm jenn gason, nou riske tout fanmi nou, nou riske tout sa ke n genyen, ke n te goumen pandan 33 ane ke n ap viv lan, nou pèdi yo nan kad batay sa a. Kòmsi jodi an, nou oblije kite ke n al pèdi vi nou. Jodi an, polisye ka chwazi veye nou, yo fizye nou wi. Paske n ap egzije yo pou yo fè sa yo gen pou yo fè wi. Nèg yo vin la, se kòmsi nèg yo nan fridòm yo, epi yo kite moun ap kontinye ap mouri, gang nan kontinye ap kidnape moun. Jodi an, nan kout bal ki t ap tire, gen omwen 3 moun ki jwenn chans ke yo sove anba men mesye palmis yo. Kòmsi lapolis prezan sou Ti Rivyè, Jonas gen opòtinite, anba je IGPNH la k prezan nan Vale Latibonit, anba je direktè depatmantal la k prezan nan Ba Latibonit, respektivman Ti Rivyè ak Pon Sonde. Jonas gen posiblite pou l vin nan jaden sou Pon Soyiko. Jonas gen posiblite nan Lika pou l nan jaden. Jonas gen posiblite a tout ekip li a pou l nan jaden nan Lavèdi. Majorite diri ki gen Lavèdi anndan Lika se nèg yo, se pou nèg yo ke l ye wi. Lapolis kite yo, nèg ki ap goumen fas nèg yo di yo kite yo. Lè w di on nèg ki ap mache pran moun, touye inosan, on nèg tankou Kakabèf, k ap teworize sitwayen pezib, ki ap achte bagay pou Jonas, epi mwen menm kòm jenn gason, k ap batay avèk tout kredibilite m, tout onètete m nan kad batay sa pou m rete ladan l. Ke nèg yo, ke m kanpe, si nèg yo ap touye m paske m kanpe, y a touye m paske m kanpe. Paske otorite yo pa gen volonte pou yo kraze gang nan depatman Latibonit. Nèg yo te fè sa an 2019, DG Fritson. M fè eksperyans sa avèk nèg yo deja. Aprè nèg yo te fin boule komisarya Ti Rivyè Latibonit, lè gang Anèl te fèk debake Ti Rivyè. Tout inite ke n tande ki Ti Rivyè la yo, yo te Ti Rivyè. Nèg yo vire do yo ale. Yo te kite sitiyasyon anpire pou moun Ti Rivyè. Jodi a mwen menm m ap dakò ke m wè lapolis ki la a, otorite ki la a yo vle kraze gang nan. Se lè m wè yo pran dispozitif nesesè, yo tabli yon kazèn nan zòn Lanbè. Paske gen kote ke lapolis ka rete Lanbè. Poukisa otorite ki nan pouvwa santral, si yo vle kraze gang vre, yo pa mete yon baz lame? Poukisa yo mete direktè depatmantal poupe twèl sa a nan ki reprezante ministè defans nan depatman Latibonit? Ki demach ke l fè? Kòmsi nan nivo ke depatman Latibonit ye, lapolis ki rive nan yon sitiyasyon, yo fè entèvansyon yo, yo fè operasyon yo, yo pa ka konsolide yo, epi lame pa prezan, epi nou di nou gen lame. Nou gon pakèt baz ke nou ka mete lame ladan yo, epi nou mete yon direktè depatmantal defans. Pou fè kisa? Ki wòl ke l ap fè? Ki kote l ap akonpanye popilasyon an? L ap touche tou senpleman? Kòmsi nou dakò, on nèg vin la, li di l se polisye. 25 janvye k sot pase la, fè egzakteman 2 zan depi Gran Grif touye 6 polisye nan egzèsis fonksyon yo. Pa t gen materyèl lè nèg yo te mouri a. 2 zan aprè, vin gen materyèl. Kisa k anpeche nan dat 25 la yo pa bay nèg yo monnen pyès yo? Okontrè, se nèg yo k aranje yo, yo santi yo konfòtab, y ap tante pou y al atake lapolis. Kòmsi mwen menm pou m kwè nan sa k ap fèt la la. E si w kwaze avèk yon polisye nan yon checkpoint, avèk yon motosiklèt, avèk yon machin nan men w, li mande w lisans, li mande w papye. Lè w fin lonje lisans lan ba li, ou di se pa pwoblèm nan ke zòn sa a genyen. Se Savyen avèk Lakwa Peris ki pwoblèm nan. Kalòt ap kouche w, kout bòt ap leve w. Sepandan nèg yo kontinye. Konbyen moun ki mouri yo di ki se ti mennaj bandi? Konbyen moun ki mouri yo di se antèn bandi? Ke l te Ti Rivyè, ke l te Kafoupèy, ke l te Lyankou, ke l te Ponsonde. Kote gang yo? Gang yo kontinye ap taye banda. Menm gwoup otodefans, menm lapolis, yo pa ka rive nan fyèf gang nan epi ap veye grenn moun ki ap ki ap sove, k ap kouri soti pou yo touye. Kòmsi nou menm nou dwe kontinye nan sa a. Nèg ki nan gang yo di nou genyen nèg nan otodefans k ap travay pou nou wi. Yo di komisè Venson gen nèg chandèl k ap travay pou yo. Mwen menm e e avèk DG Brisson nou gen nèg twazyèm seksyon. Mande m kiyès nan twazyèm seksyon e e e e ki nan gang m pa konnen. Kòmsi nan modèl batay sa pou m kontinye ap pote sipò. W ap pale avèk nèg lan ki gen responsablite, ki touche pou li kòm polisye pou l fè travay li, ki ap fè deriv nan kad travay ke l gen pou l fè a, li fache. Kòmsi se mwen menm kòm jounalis ki pral ki pral fè djòb li a? Se mwen menm ki pral ki prale avèk mikwo a, ki pral kraze gang Gran Grif, ki pral kraze gang Kokorat 100 Ras? Se mwen menm ki te pase akademi? Se mwen menm k ap pran prim de risk lan? Se mwen menm k ap touche le mwa pou m garanti? Se mwen menm ki te sèmante nan akademi, mwen te di mwen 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 la pou m pwoteje ak sèvi an? Se te mwen menm ki te gen responsablite sa a? Malerezman ke nou wè. Kòmsi ou imajine w depi w louvri 3 oktòb. Plis pase yon santèn moun mouri Ponsonde. E 10 pou louvri 11 desanm, plis ke yon dizèn moun, anviwon yon ventèn, mouri Ti Latibonit nan atak ke gang fè anba je otorite ki nan leta santral, anba je otorite polisyè, anba je otorite jidisyè. Kòmsi nou menm, nan avanse ke w t ap fè DG, ou pale de notab. Ti Rivyè Latibonit pa gen notab. Si Ti Rivyè te gen notab, li pa t ap rive nan espas sa a. Tout notab yo se notab krab, yo pa valab. Yo pa gen pyès anyen ke yo ka fè. Dayè yo te eseye l deja, l echwe. Kesyon sa l pa ka eseye ankò. Paske yo eseye l, li echwe, l kondwi n kote nou ye a. Nou pa ka kontinye pral ladan l. Sa ke n eseye ki echwe deja, nou pa ka tante refè l ankò. Nou bezwen pran responsablite n, egzije Leta pou l kraze gang yo, paske se wòl Leta, DG Fritson.